wè li, man. Ou pa ka janm rele nèg sa nan telefòn pou jwenn li non, man. Nèg la gen biznis li, man, k ap mache, man. W ap ede nèg la, ou pa ka jwenn li, man. Se pa vre w bay nèg la kòb ou, man, pou l jere yon bagay pou ou, man. W ap ede l nan telefòn, ou pa ka jwenn li, man. E mwen ki fè sa. M pa t sipoze bay misye kòb la anvan. E mwen ki fè sa vre, wi. Fucking rayi misye pou bagay sa wi, man. Ou fin bay nèg la, man, ou fin bay nèg la kòb ou wi, man. Ou bay nèg la kòb ou wi, man. Hey yo, e ou menm gen kèlke jou m ap chache m pa ka jwenn nan? Kote w te ye? Ou fèmen telefòn ou, depi dat m ap chache w m pa ka jwenn ou. On seri de moun ap pran de rele m nan telefòn tout lannwit, tout lasent jounen. Pa youn fanatik ap mete m cho, tout lasent jounen, tout lannwit, telefòn mwen ap plede sone. M pral konn pou ki. W ap pale m jodi a. W ap pale m jodi a. Pou ki, kisa m pral di yo? Kisa m pral di yo? Di m kouman? Kisa m pral di fanatik yo mwen menm? Di m non, di m non. Di m rapid. Di sa w ap di a. Toutan w pa di l, m p ap lage w. W ap di m se la. Men bòs la, kite m pale avè w non, bòs la. Kite, sa w pral, enben, di sa w ap di a, di l vit. Kite m pale avè w, bòs la. Zanmi, di l vit. Sa w ap di a, di l vit. Kite m pale non, bòs la. Di l vit. Ban mwen ti chans pou m pale, bòs la. Di sa w ap di a. Mwen menm, m bezwen delibere tèt mwen avèk fanatik yo. Di sa w ap di a. Ou wè sa? Si w pa pale vit, m ap foure sa tout de longè nan bouch ou. Ou wè longè l ye? M ap travèse l. Fè vit! Kè! Men bòs la, ban mwen yon ti tan pou m pale, bòs la. Pale non, pale non. Men bòs la, ou oblije vin nan w ap maltrete m konsa, bòs la. Ou pale twòp, zanmi. Ok, bòs la. M konprann ke nan moman an, w ap tann mwen, l ap tann mwen, e yon pakèt lòt moun ap tann mwen. Wi, m admèt ke sa m fè a pa bon. Men ou pa oblije ap aji avè m konsa. Ok, si w te kase tèt mwen la, kòman m ta pral fè e gen sante pou m travay pou ou? M pa t ap kapab. La a, se yon lòt reta li ye anplis. Bon, fanatik yo an swa, men sa k pase. E alèd de ensekirite peyi a, nou tout konnen l, se rezon sa a ki fè m te pran yon poz. Men lè ke m ap imajine, m wè peyi a ka fini sou mwen, m pa janm fè anyen, m pran tout desizyon m pou m rebalanse ankò. Ensekirite pa ensekirite, m rebalanse pou bon. Difèt ke lè m vin konprann reyisit p ap vin jwenn ou, se ou k pou al chache l, sa motive m anplis. E jan ke m di nou an, m rekòmanse pou bon. E m gen yon pakèt, yon pakèt bèl pwojè k ap vini la. Nou mèt tann fanatik yo, e m konnen ke n ap soufri anpil vrèman, espesyalman a ou menm, men e m vrèman dezole pou sa, men m te oblije, paske Bondye di w priye veye, e ou ki sipoze veye kò w. Ok, m pa gen pwoblèm a sa non, m pa gen pwoblèm. Men pou m libere ansanm avèk fanatik Chalo Production yo, kilè w ap rebalanse e ki jou w ap lage? Bon, pou kesyon sa a, m p ap ka reponn li fiks, paske m pa vle bay manti. Men to ou ta, n ap jwenn bagay. To ou ta, n ap jwenn li, pa vre? Pa gen pwoblèm non. Ou di w ap lage. Wi. Respekte mo w tou senpleman. Se konfime. Epi pou fanatik ou yo toujou renmen gade w, renmen tande w, renmen wè w. Yon sèl bagay, fanatik yo, nou tande wi, m pa responsab. Men moun ki responsab la, trè to, l ap lage. Pa bliye, abòne, pataje, like, epi.